Avan ke kòmandan Guy Philippe, avèk plis pase 20 a 25 mil sòlda, rantre nan Pòtoprens lan pou vin debarase la République de Port-au-Prince de koalisyon bandi, kriminèl, teworis k ap kidnape, k ap vyole, k ap tiye. Ayisyen frè m sè m, nan eta peyi a ye la, li klè, pa ka gen 3, 4 chwa. Gen 2 posibilite nan peyi Dayiti. Pou n byen di, gen 2 kan. Se swa ke ou kanpe nan kan kriminèl, asasen, bandi k ap kidnape, k ap tiye, k ap vyole an, ou dimwens ou kanpe nan kan pèp la k ap mande liberasyon, chanjman, libète pou l fonksyone nan peyi l, pou l vakye avèk aktivite l libreman. Paske sa k ap pase nan peyi Dayiti an, nan benyen, jan granmoun nan peyi m toujou di l, pa genyen kache lonbrik. Se swa ke ou nan vòlò a, ou nan kan gang nan, ou nan kan kriminèl la tankou Pierre Espérance, w ap pwoteje gang yo tankou Pierre Espérance, oubyen ou kanpe nan kan pèp la k ap mande jistis, liberasyon, chanjman, libète. Se swa ke ou kanpe bò kote dyaspora.